Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depann ak ki lè nou pral gade ti videyo sa. Enben, jodi a mwen vini avèk yon lòt resèt pou nou. Kote nou ke nou pral aprann prepare lwil sitwon. Men fwa sa, nou p ap itilize sitwon vè, sinon n ap bezwen itilize sitwon jòn. Poukisa sitwon jòn? Paske sitwon jòn nan, li, odè li pi fò, sa vle di li plis konsantre. Donk, n ap bezwen 3 gwo sitwon jòn, n ap kale yo, n ap lave yo, nou kale yo, n ap pran po yo. Apre sa, n ap itilize swa lwil doliv, swa lwil kokoye, swa lwil amann, n ap prepare yon ben de mari. Sa vle di n ap mete yon bonm dlo oubyen yon chodyè dlo cho, epi n ap pran yon bokal an kristal, yon bokal ki ka sipòte chalè, n ap vide po sitwon ladan l, n ap vide lwil nan ladan l, men n ap bese dife a trè ba, de fason aske li kapab bouyi, n ap bouche bokal lan, de fason aske li kapab bouyi ant 45 minit a 1 è de tan. Donk, w ap kite bokal la fèmen jiska demen maten, oubyen demen nan lapremidi. Apre sa, w ap debouche bokal lan, w ap koule l, epi lwil ou an prè pou l kapab itilize. Ou kapab sèvi avè l nan cheve w, ou kapab itilize l sou po w, ou menm ki renmen gen bèl po, pou po sen, pou po pwòp. Ou kapab itilize l dirèkteman sou po w, oubyen ou kapab melanje l tou avèk krèm ou pou w pase sou ou. Si ou menm ou kapab bwè lwil sitwon an tou, paske moun ki gen pwoblèm estoma, moun ki gen pwoblèm dijesyon, moun ki gen pwoblèm asidite, ou toujou gen asid k ap monte sou lestomak ou, ou menm ki gen pwoblèm enfeksyon vajinal, chak maten ou kapab bwè yon kiyè lwil sitwon. Lè sa w ap itilize swa lwil doliv pur lan pou prepare l, oubyen w ap itilize lwil kokoye an pou prepare l, konsa w ap kapab bwè l. Moun ki gen pwoblèm bouch, nan bouch, odè nan bouch, aft, sa vle di ou toujou gen ti bouton k ap pete nan bouch ou, anba bra w ki gen vye odè, pye w ki gen vye odè, enben ou kapab fè ben de bouch avèk lwil sitwon, oubyen ou kapab pran l ou pase l anba bra w, l ap ale avèk vye odè ki anba bra w la. Ou pase l nan pye w tou, l ap prale avèk vye odè ki nan pye w la. Kèlkeswa kote ou gen enfeksyon sou po w, depi w itilize lwil sitwon an, enben aprè yon sèten nonb de tan, pwoblèm sa a l ap disparèt. Si w vle itilize lwil sitwon nan cheve w tou, enben cheve w ap trè pwòp, cheve w ap toujou genyen yon bòn odè. Donk, yon moun ki vle po l bèl, po l inifye, san tach, ou konprann, itilize lwil sitwon. Se tout ti enfòmasyon.